Gade m byen pou n wè. M p ap janm ka vin sèvi nou. Mwen vin sèvi moun sa yo k devan m nan la. Les oubliés de la République, moun depi nou fin tiye Desalin yo, nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan, nou anprizone prezidan. Men pa bliye gon dènye prezidan ki kwoke nan gòj nou mesye. N ap mande pitye pou Ayiti paske twòp san nou koule. Avèk yon moso papye e avèk yon plim kenbe nan men m, mwen te vle eseye pataje emosyon m fas a gwo difikilte e de kriminalite ke n ap travèse, men mwen pa santi mwen gen fòs ak kouraj m ta ka esplike n, e m pa konn pa ki fraz m ta kòmanse pou m ta ka eksprime m. De men mwen pran tranble, lespri mwen boulvèse, tèt mwen vle eklate, nanm mwen prèske pati e kè m ap dechire pou jan m wè lavi moun pa gen valè pa bò isit. Mèkredi 7 jiyè 2021, mèkredi 7 jiyè 2021, yon jou ki fè tranble tout Ayisyen. 6 è di maten apèn mwen te reveye, mwen te tande lari a ki t ap souke e boulvèse, mwen te tande vwa moun ki t ap kriye. Rapid mwen te leve pou m t al mande sa k ap pase. Souden moun sa yo te fè m konnen yo tande nan nouvèl ke yo asasine notre président Mesye Jovenel Moïse. Nouvèl la te gentan gaye sou tout rezo. Nan tout radyo ak tele se yon sèl bagay yo t ap anonse. E mwen pa gen mo pou m ta ka esplike n nan ki nivo ke mwen te etone. De pye mwen te pran tranble, tankou se yon moun ki te dezidrate. Wi, se pou la premyè fwa ke mwen te choke a yon tèl nivo. Mwen pa ta janm vle kwè ke pou yon ti enterè mesken ke nou ta va asepte livre chèf deta nou bay etranje jis pou yo ta arive egzekite l. E sa ki te parèt biza pou mwen, nou di etranje antre isit pou vin ba nou yon kou sibit, e se menm etranje ankò nou tonbe rele pou vin ba nou èd avèk ranfò. Bagay sa a te plonje m nan yon fon refleksyon. M ap mande ki kote nou vle peyi sa rive. Bagay nou te konn ap etidye nan listwa depi o diznevyèm syèk, jodi a se yo n ap viv devan zye nou kòm reyalite an plen venteyinyèm syèk. Jounen jodi tout peyi modènize e travaye avèk lateknoloji, yo trè avanse. Men nou menm tou nou trè avanse nan fè mechanste ak kriminalite. Men sa se yon gwo desepsyon e yon move imaj pou lòt zye k ap gade n, men elas sa p ap janm efase nan liv istwa n. E sa fè mal etanke yon pèp ki te deja meprize, inyore devan je kèk nasyon. Men jodi a yo pral konsidere n kòm yon bèt nwa, bèt sovaj ki lage nan forè. E peyi m pral konsidere kòm yon limyè wouj devan je tout limanite. Pèp ayisyen, sa fè plis pase 200 zan depi Papa Desalin te goumen pou l te ba nou libète. Men difè ke nou pa serye, nou koz peyi m toujou ap domine, piye, devaste, eksplwate e manipile. Se kòmsi nou pa t janm libere. Nèg sa yo itilize nou avèk ti monnen yo fè nou divize. Wi, nèg sa yo fin fè nou tounen machpye. Tout lasent jounen y ap fè nou kraze brize. Y ap fè nou kidnape pwòp frè ak sè n, san nou pa rann kont se menm san ke nou ye. E mwen kwè kèlkepa yo chita y ap griyen dan sou nou, paske yo wè se yon bann ensanse ke nou ye. Men si Papa Desalin ta gen chans pou l ta leve, konbyen nan nou li ta va souflete? Yon ewo ki pa t janm sispann goumen pou l te ka rann nou ere, men konpòtman n met avni peyi nou an danje. Pèp ayisyen, peyi nou malad jouk nan zo. Yon sèl medikaman ki kapab geri l, li rele konsyans. Li vann. Yon famasi ki rele lapè ak tèt ansanm, ki chita kò l nan ri fratènite ak solidarite, tou prè linite ak legalite. Wi, pi gwo pwoblèm peyi m te ka genyen se yon pwoblèm konsyans ki melanje ak divizyon. E si n vle fè yon lòt peyi, ann fè apèl a lakonsyans ak rekonsilyasyon. Ann fè yon chèn solidarite pou nou viv men dan la men. Se sèl e inik fason pou nou sove Ayiti cheri. Mèsi. Nòmalman, inik fason ke ou ka ankouraje nou, se lè ke ou kite yon like pou nou, e ou ede nou pataje l a tout zanmi w afen ke pou kapab lòt zanmi w kapab viv sa ke ou sot viv lan. Epi tou n ap envite pou kapab abòne avèk chanèl nou an, de fason ke tout lòt pwochèn videyo ke nou gen pou nou lage, w ap kapab viv yo de manyè otomatik. E ou ka tou fè sa yon fwa, pwofite fè sa, w ap klike sou abòne, ou klike sou ti klòch la, tout pwochèn videyo nou gen pou nou poste, w ap kapab viv yo de fason otomatik. Mèsi, n ap wè yon lòt fwa.